pa manyen l. Mwen mande pèsonn moun pa al ladan l. Tèt limen jiskaske li tèt li kò l. Menm si pèsonn moun pa al ladan l. Jodi a fòk sa pete sa. Fòk se mete sa. Nèg sa yo k ap tiye pèp ayisyen an. Nèg sa yo k ap kraze pitit sòyèt yo. Jodi a fòk yo menm, yo menm k ap tiye pèp malere ak malerèz yo, fò yo peye konsekans yo. Se pou machin yo antre youn antre nan mouda lòt. Fòk nèg sa yo. Nan li klè li te ne boule boule anbasad amerikèn Kanadyen Lafrans. Boule anbasad la. Wi se pozisyon m pa menm pa gen fo n al Lèzetazini. Ou apiye pozisyon sa yo? Wi li klè. Se paske ti gwoup vakabon viv ansanm yo se yon ekip bann ti delekan waryote. Si nèg yo t ap konba serye yo te ka pran zam yo a voye kont moun ki te ba yo zam yo a. Kont Bidyo, kont Akra, kont Boulos, kont Apèd. E jounen jodi a li klè Ayiti ap fè Ayiti tou Ameriken fè Ayiti tounen yon peyi de soutretans. Mete la pou mache. Aprè lè Majeste fin limen balèn nan DSCPT a, tankou jan pwofesè a di, nou menm, Apre deklarasyon Trump lan, apre sa Trump ap fè nou, ti rasis, ti vòlè a ap fè nou an, lari a te dwe anvayi avèk moun, nenpòt te 3 milyon ou 4 milyon moun te dwe al devan anbasad la pou n kanpe, pou n di ke nou pap, nou granmoun tèt nou, piga n kite kenn ti blan vòlè, ou kenn ti blan santi fò ap vin ranse ansanm avè nou. Paske gen de bagay n ap pran, se nou menm ki dakò n pran. Paske pi gwo teyoris ki gen atravè monn nan li se Lèzetazini. Lèzetazini avèk ti gwoup ti gwoup CPT k ap travay pou li a. Paske menm ti gwoup CPT sa k al dèyè gwoup teyoris sa yo. Lè n al dèyè gwoup teyoris sa yo pou n di ke nou pran, nou vin avèk gwoup teyoris sa yo pou mete lòd ann Ayiti. M di nou sa nan yon videyo m te fè avanyè. M di yo te arete nèg yo nan trafik zam. Se moman sa, moman sa. Tout Ayisyen alawonnbadè, moman rive pou nou fè yon feso pou n delivre manman nou Ayiti cheri. Fondation pour la Renaissance d'Haïti di nou moman rive pou nou itilize menm fòmil zansèt nou yo te itilize a lè yo t ap libere nou anba grif kolon blan, asavwa l'union fait la force. An verite, se moman sa pou n met tèt ansanm pou n leve kanpe pou sekirite, pou lajistis, pou lasante. Wi, se moman sa menm pou n leve kanpe pou peyi a gen bon jan pwogram edikasyon kote lekòl nasyonal, lise, lekòl kongreganis ap anseye menm bagay nan menm liv pou tout timoun ka gen menm chans pou n ka gen pi bon sitwayen pou peyi a ka gon pi bon demen. Fondation pour la Renaissance d'Haïti ap redi nou sa ankò chè konpatriyòt. Se moman sa menm pou n leve kanpe, pou n plante, pou n remanbre lagrikilti, pou. Ti djòb Lèzetazini te bay black ansyen Black Oil ki chanje non, ki vin, ki chanje non kounye a la, li pou yon lòt gwoup moun. Pil zam yo te ba yo a, e pran yo te pran zam sa yo te vann li wi. Si m byen kwè se pi e pou pi fò zam sa yo ki fè yo te peye amann lan wi. Yo te pral peye 42 mil, 42 milyon nan pale avèk jij la kounye a oblije vin bay 7.5 milyon. Sa vle di kiyès k al dèyè menm ti mèsenè sa yo, se menm CPT a. Paske CPT sa nou gen yon CPT vòlè. E CPT sa se yon gwoup teyoris ki anti Ayiti. Si yo pat anti Ayiti, yo pat gen dwa di yo pral dèyè mèsenè pou nou. Kòm se yon pakèt ti vòlè k ap travay pou Lèzetazini, se yon pakèt espyon Lèzetazini, Lafrans, Kanada, paske yo tout gen madanm, pitit lòt bò a. Paske Ayiti, ti gwoup vòlè CPT sa pa t ap janm renmen Ayiti vin chanje. Goumen Majeste ap goumen pou l wè si Ayiti te ka bon. Ou gen pou w wè, paske Majeste ap defann Ayiti a, yo ka, Lèzetazini ansanm avèk CPT a ka di e teworis li ye. Wi. Di pa lontan pou w tande yo nome, yo mete non Majeste kòm youn nan teworis yo. Paske gen de bagay k ap fèt nan peyi a, li pa dakò. Paske l ap defann pèp ayisyen. Paske l nan goumen pou pèp ayisyen. E li menm li sou ayisyen tou. M sonje sa m te di, m di nou Majeste chire paspò fransè a. Li te gon paspò Lafrans nan men l, li te ka vwayaje Lafrans jan l vle. Li chire l. Li chire l poutèt kisa? Paske li di ke fò l goumen, paske lè l vin imajine, li vin wè ke kiyès ki teworis la, kiyès ki mete l nan pozisyon an, se Lafrans, Kanada, Lèzetazini. Si jounen jodi a nou menm nou pa leve kanpe, kòm Lèzetazini ap di teworis, kiyès ki teworis la? Kiyès ki teworis? Kiyès ki premye teworis atravè mond lan? Se Lèzetazini. Tèlman yo se teworis atravè mond lan, Menm yon ti mango m te konn fè lakay mwen, yo detwi l. Ou chonje Laplèn, kisa ti vòlè yo te bay Bill Clinton nan te di? La yo ka bèl, la ka travay, la ka fè bèl bagay, plante flè pou la bèl. Men li pa dakò pou mango plante. Li pa dakò pou bannann plante. Paske Laplèn te de bagay li te bay plis, te bay mango a bannann. Ti vòlè te bay pou Clinton nan ki te di l. Si salopri a te di ke Laplèn son bèl kote li pla, li sesi, li sela, balaba, men li pa gen dwa sa, pa gen, e pa kote pou ap fè manje. Plante flè la, vrèman nou menm kòm yon lòt pakèt bann enbesil, kòm yon lòt pakèt ti vòlè, nou koute sa ti vòlè a di, ti vòlè yo bay pou Clinton nan. M di nou sa, Ayiti se pou nou l ye. Si nou pa vle defann li, n ap wè l. Tankou jan m te di nan videyo, pèp konn disparèt. Pèp konn disparèt. Chonje afranchi yo ki te ann Ayiti. Chonje Endyen yo ki te la, Espanyòl yo ki te la, vye fransè santi sa yo ki te la. E goumen n te goumen ki fè n te fout tout deyò. Jounen jodi a nou kite vye Sendomeng, vye Abinader tou santi fò, tou santi chyen ap ranse ansanm avè nou, ap ranse avèk Ayisyen m yo. Epi tou pa gen okenn malpwòpte ki la nan CPT a ki di yon mo pou Ayisyen yo. Tout sa Dominiken fè sa va. E tout sa Lèzetazini fè yon Ayisyen sa va. Men pa gen okenn ti vòlè, ti visye ki ka di yon mo. Men si nou kite y ap detwi Ayisyen m yo konsa, kisa n ap fè? Anvan m al pi lwen, non pa m se Pierre Ailé, ou sou Refleksyon. Si w nouvo sou chèn sa, abòne ansanm avè nou. Pataje videyo a pou nou. Kite grenn kòmantè pa w la pou majiste ansanm a pwofesè a. Pwodiksyon nasyonal pa lòt, se diri KPK. Achte diri KPK. Ede pastè Moïse fè izin nan pi gwo. Ede nou ansanm avè l. E ou menm si ou pa ka jwenn diri KPK, kontakte nou pou nou degaje pou nou fè w jwenn diri KPK. N ap tounen apre poz la. Pi gwo teworis ki gen atravè mond lan, se Lèzetazini avèk CPT a. Gwoup ti vòlè sa ak CPT a. M pral ban nou pawòl. Jan salopri yo te bay pou Clinton nan te di ke e la, bò isit la, e tankou zòn Laplèn li pa bon pou fè mango, se flè pou n plante la, di bannann pa gen dwa fèt Laplèn, se flè pou n plante la pou la pi bèl, sesi sela. Ti vòlè, ti vye bagay, vin kot pastè Moïse, vin di pastè Moïse ou pa gen dwa fè diri. Si w wè popilasyon pa p leve nan moun, popilasyon pa p fout ou bwa kale. Menm si w te mèt ti sòt, ou te ansyen prezidan, popilasyon ap fout ou bwa kale. Paske pwodiksyon nasyonal se diri KPK li ye. Ou ka vin di sa paske gon gwoup ti vòlè ki dirije Ayiti e yo avè w t ap pale. Men la, se biznis pa pastè Moïse li ye dirèk. Ou p ap ka vin di pastè Moïse pa fè diri KPK. Si w vin di pastè Moïse pa fè diri KPK, w ap annafè avèk pèp ayisyen. W ap ann avèk pèp ayisyen. Timoun, m di n sa. Pi gwo teworis ki gen atravè mond lan li rele Lèzetazini avèk CPT a. Majeste limen balèn dèyè CPT a, yon gwo bouji, yon gwo gwo bouji. Majeste pral limen l dèyè CPT a, l ap mete l anndan legliz la. L ap mete l anndan legliz la, tout balèn sa pa fini. Tout pitit CPT sa yo. Ou wè y ap kenbe pitit ansyen senatè nan masisi, y ap kenbe pitit ansyen senatè nan madivin, y ap kenbe pitit ansyen senatè nan trafik zam, dwòg, tout bagay. Men balèn sa k pral limen an la, CPT yo, nou mèt pa gen bounda nou. N ap jwenn a balèn sa Majeste pral limen nan bounda nou an. Bon m kite n tande Majeste. Gade m paske mwen menm m pa ka pè yo. Yo konnen Majeste pa konn pè. Mwen m gen grenn nan bouda m. Jodi a m vini nan non Senyè a ki gen tout pouvwa, nan non pèp ayisyen an, nan non òganizasyon Ayisyen Leve Kanpe, pou jis sa nou ap limen l, pou nou di CPT a pou l al fè wout li, pou nou di KPT a al fè wout li, paske nou pa kapab avè yo ankò, twòp pitit sòyèt mouri, twòp malerèz mouri, twòp malere mouri, se chen k ap manje yo, yo fè trafik dògàn avè yo, se chen k ap manje yo, nou wè yo nan lari, se chen k ap manje yo, se kochon k ap manje yo. Jodi a nou bouke, nou di wi nou bouke, nou pa kapab ankò, balèn sa pral limen anndan nan bouda nèg yo, pou m di nèg yo, jodi a lè y ap pase sou Dèlma, fòk Altagras fè mirak pa l, pou machin nèg sa yo fè aksidan, pou tout tonbe yo mouri, paske se yon pakèt kriminèl asasin pa vin regle anndan peyi a, jodi a. Pa manyen l. Mwen mande pèsòn moun pa al ladan l. Tèt limen jiskaske letènite fòl. Menm si pèsòn moun pa al ladan l. Jodi a fòk sa pete sa. Fòk CPT sa. Nèg sa yo k ap tiye pèp ayisyen an. Nèg sa yo k ap kraze pitit sòyèt yo. Jodi a, Fòk yo menm, yo menm k ap tiye pèp malere ak malerèz yo, fò yo peye konsekans yo. Se pou machin yo antre, youn antre nan bouda lòt. Fòk nèg sa yo, ave kriminèl, asasen sa yo, jodi a, m ap vire balèn nan sou Altagras pou m fon pale avè l. Mwen di, Altagras, wi, ou menm, si w konn fè mirak, fò w fè mirak pa w. Jodi a, mirak pa w la, kisa l ye? Se sanzave sa yo lè yo nan machin, poukisa machin sa yo pa fè aksidan? Kriminèl asasen sa yo gen zam nan machin yo, poukisa youn pa touye lòt? Jodi a, si w konn fè mirak, fò w fè mirak sa, epi pou peyi a ka wè w ap fè mirak, pou vin sove nasyon sa. Pou peyi a wè w ap fè mirak, pitit sòyèt yo ki nan lari ki pa gen sekou, pou yo jwenn sekou. Nan non fòs revolisyonè defans nasyonal, nan non Alkayin Taxi Ayisyen leve kanpe pou nou sove Ayiti. Pitit sòyèt yo mouri twòp. Moun ki vilnerab yo mouri twòp. Jodi a nou wè Sendomeng ap kouri dèyè Ayisyen. Jodi a nou wè Ameriken ap kouri dèyè Ayisyen. Anbasad yo anndan lakay nou. Anbasad tout kote anndan lakay nou. Nou menm n ap dechouke yo. E tonnè kraze m, yo konnen mwen menm Majeste m pa konn bese lèbra e m p ap bese lèbra. Mwen di yo, mwen konnen gen anpil nan yo ki pral prepare pou yo di. Ok. Nou tande Majeste byen. Sa vle di Majeste klè. Li menm li di kesyon salopri CPT li menm li pa nan tenten CPT. Paske CPT a se yon gwoup teworis k ap travay pou Lèzetazini. Pi gwo teworis ki atravè mond lan se Lèzetazini. M te di n sa, si CPT a ka al dèyè mèsenè yo, ke yo konnen mèsenè yo, se yo menm ki te vòlè zam Ikrèn yo, ki te al vann. Yo te menm mare yo, yo ta pral peye 42 mil, 42 milyon dola, yo te nan ti dyalòg yo te gen avèk jij la, yo vin bay 7,5 milyon dola. Bann mèsenè sa yo, si n ka al dèyè mèsenè, vòlè pou Ayisyen vin nan peyi a. M di n sa, Ayiti pa gen lòt moun ki pou chanje l. Si n t ap regle yon bagay serye, si n t ap regle yon bagay serye, kisa n te dwe fè? Nou te dwe rele bsap, nou rele lapolis, nou rele lame, ankadre yo, ba yo sipò, ba yo fòs, ke yo ka goumen, sitou pou bsap yo. M kwè nan bsap, bsap ka goumen. Si bsap ka goumen, nou menm nou pa vle pran ka yo, kisa w vle pou yo fè? Yo pa gen anyen yo ka fè. Nou menm, nou pito al dèyè mèsenè. Mèsenè a, se yon pakèt ti raketè nou ye. Lè n di n al siyen yon kontra avèk mèsenè, se yon kòb n al fè. Se yon kòb n al fè tankou jan lè sou Jovenel Moïse nou te konn ap di n ap peye fè lòbi pou nou. Nou te konn depanse yon pil kòb avèk, avèk, avèk konpayi sa pou fè lòbi pou nou. E menm jan ou wè tout medya ki Nouyòk, ki tout kote ap pale de mèsenè. Sa k vle di, kòb sa yo nou vòlè a la, nou peye mèsenè, nou peye lòbi ansanm avè yo, e nou menm nou fè kòb pa nou, pakèt ti bann visye nou ye. Paske lè nou te piti, menm aransò yo te voye n achte, nou te, olye pou n pa t pran ladan l, nou pito leche l. E tèlman n visye, m di n sa. Gon flo k ap tonbe sou nou. Pitit nou, y ap kenbe pitit nou nan masisi. Pitit nou y ap kenbe l nan madivin. Pitit nou y ap kenbe l nan vòlè, nan tout bagay nèt. Ou wè jan yo ap kenbe yon pitit ansyen senatè nan masisi. Fred Olivier. Fred Olivier se pitit yon ansyen senatè li ye. M gen pou m pote dezyèm videyo a pou nou kote kote misye ap fè masisi a menm epi tou misye ap plede misye di li pa masisi. Fred Olivier. Ban m kite n tande pwofesè a. Jodi a gouvènman CPT sa, li pa di la gouvènman sa k la, yo moutre yo enkapab. Pou fè batay diplomasi fò gen lame. E lè w di m fè akò avèk des mèsenè, E si mèsenè yo pral siveye lanmè pou ou? E si yo pral yo pral siveye sa w k rele mòn montay pou ou? E paske lè w wè lame ou wè teritwa, lè w wè lapolis ou wè sekirite piblik. Sa vle di bagay la englobal. Jounen jodi a nou wè tout awogans k ap fè jounen jodi a la. Ou kwè sa yo fè nan zòn e nan zòn e plato? Plato nou konn te la te gen gwo rezistans kont Monsanto, nou konn pwojè sa. Lè Monsanto t ap vin ak pwodui OGM, moun plato se la te leve kanpe, sitou peyizan pa bay. Nou wè sa k ap pase e Gwo Mòn. Gwo Mòn se kote k vann 20 milyon mango fre chak ane. Se tout pwojè sa, se sa l rele laboratwa amerikèn nan. Labo amerikèn nan ki sa l ye? Se yon laboratwa pou detwi peyi a, detwi Ayiti. Klè. E jounen jodi a la a, li klè move dirijan politik avèk gwoup mafya politik phtk ki te pran pouvwa e Mateli ki se chèf teyoris la, ameriken poko menm mete men sou yo. E jounen jodi a pandan ameriken ap di Ayiti se yon eta teyoris, li klè sa w fè avè yon nèg Andy Aped ki reprezantan leta ameriken nan kesyon soutretans, ki bay Jeff Canaran yon machin blende 6. Sa bagay la ye? Andy Aped, e rapò a la nan DCPJ yo pa vle pibliye rapò a. Misye se yon chèf gang. Yon blende 6. Tout moun konnen. Pwofesè, avan w avanse, swiv aktyalite a, aprè kont prezidan dekrè sa ou di maten an la nou te sipoze ap koze avèk. Non, li klè, li te menm boule anbasad amerikèn Kanada la. Boule anbasad la. Wi, se pozisyon pa m, m pa gen fo al Lèzetazini. Ou apiye pozisyon sa a? Wi, li klè. Se paske ti gwoup vakabon Viv Ansanm yo se ekip bann ti delekan wa yo te. Si nèg yo t ap pran bagay serye, yo te ka pran zam yo a, vire kont moun ki te ba yo zam yo a. Kont Bidyo, kont Akra, kont Boulos, kont Abed. E jounen jodi a, li klè Ayiti ap fè Ayiti tout Ayiti, Ameriken fè Ayiti tounen yon peyi de soutretans, mete la pou mache. Pi gwo konsekans ki sa li ye? Sa li ye, se pa mwen avè w nou teworis. Yo di m pa ka al Lèzetazini, mwen pa gen foli al Lèzetazini, m pa gen foli rèv sa. M pa gen foli rèv sa. Nèg ki gen foli voye pitit yo al etidye Ozetazini, al pran swen se yo ki mele. Nèg ki nan gouvènman k ap voye sere lajan. E jounen jodi a, se rezilta pa gon plan devlopman ki mennen kote nou ye la. Jounen jodi a, kiyès ki bay Dimache Estimé koudeta? Se pa Lèzetazini Damerik? Kiyès ki detwi tiri nou? Yon ansanm de pwodiksyon. Kiyès ki pran teleko, aparèy teleko yo? Lame Dayiti. Kiyès ki kraze lame peyi a? Kiyès ki pran tout cha de gè, tout aparèy lame a? Se pa Lèzetazini? Premye teworis dan lemonn se Lèzetazini. Lè w ride yon pèp, ou fè, ou met anbago sou li, ou detwi monè l, goud li. Sou Florvil Hyppolite, se yon goud pou dola ameriken li te ye, li pa t konn sa. Se sou Divalye li pa t fè inite monetè, 5 goud pa pou dola wi. Sa vle di peyi a te gen potansyèl. Aprè dezyèm gè, pandan dezyèm gè mondyal sou Lesko, nou fè ameriken kado 1 milyon dola ameriken. Li klè mèt la. Nan batay Savana. E jounen jodi a la gen pwoblèm istorik, gen pwoblèm istwa, moun yo pa alawotè. E nou wè jounen jodi a, gouvènman CBT sa, li pa di lame obligatwa nan konstitisyon an non. Yon timoun 18 an te dwe antre nan lame. Li di 20 an ou ka al nan lame, ou ka majistra, ou ka depite, senatè. A 20 an ou ka nan NS 4 tou. A 20 an tou ou ka fè mwayen 2 tou. Se yon gouvènman k ap gen pwojè. Nasyonalis yo kont inivèsite, wè yo kraze inivèsite a. Lye de refleksyon yo kraze l ye. Yo kraze bibliyotèk wi. Yo kraze syanzimèn, yo kraze lekòl nòmal wi. Tout gwo istoryen yo e Kanada y ale wi. Pwofesè inivèsite a fè yo wi. Se sa, se sa k fè Lèzetazini. Se sa yo rele la teyori de konplo wi. Se sa nou pa gen dimansyon pou n sezi politik entènasyonal la, sa yo rele jeyopolitik la. Gon kriz entelektyèl, sa yo rele entelektyèl kolonize. Ki pa gen pwojè, ki pa gen vizyon. Paske tout lè peyi di monn se elit ki dirije l. Si te gen elit, se pa t ap tonbe nan sa nou tonbe la. E fòk de popilasyon an, mesye Viv Ansanm genyen gwo zam nan men yo, bay popilasyon an chans pou manifeste, pou rive devan anbasad amerikèn. Pou fè pou sa fè, yo pa fè Olivier pa met chif ladan yo. Jounen jodi a, si ameriken ta ede w, ou pa wè Larisi a Lachin, sa l fè Mali, li ba yo zam, li fòme militè pou yo. Ou nèg ap ba w mèsenè. Mèsenè ka garanti teritwa w, li ka siveye lanmè w. Ou pran endepandans ou a lame endijèn. Lame dwe dabò premye priyorite nan konstitisyon an wi. Ki regle ki regle la? Mèsenè sa yo te nan kase bank Mosoul wi, an Afganistan, an Irak wi. Nèg sa yo te konnen Ben Laden te gen 300 milyon dola ameriken an Afganistan avè Mollah Omar. Yo fè l sove al Pakistan wi, nan zòn Pachtoun yo wi. Sa l ye la? Nou pa tande sa k pase an Ikrèn? Gon ekip zam ki detounen, nèg sa yo pran yon ekip bann zam ameriken bay Ikrèn, yo vann ni avè Hezbollah. Yo vann nou yon pakèt bann mouvman, yon mouvman radikal ekstremis dan lemonn. Jounen jodi a, gen bagay nou pa poze tèt nou kesyon. Tout lajan dwòg k ap antre Ozetazini yo, Ameriken ap sezi yo. Li mete yo nan chanm nwa wi pou finanse mouvman kont gouvènman revolisyonè pwogresis wi. Mouvman Twarèg k ap finanse nan zòn AS la, kiyès ki finanse? Pa Lèzetazini, Lafrans, Kanada, pou yo pran min. Ann pran egzanp Al-Kaida, kiyès ki te kreye Al-Kaida? E pa mwen ki te di sa non. Se Trump ki di l nan batay kanpay a Hillary Clinton. Li di Eta Islamik se e nou kreye l. Se Hillary Clinton ki kreye l. Nan sa nou rele teyori de konplo, teyori de konplo. Sa k rele la teyori de chòk. Le piyaj entèlijan. Kijan Ameriken ap fè Ayiti tounen yon laboratwa politik menm jan avèk Afganistan li fè an Libi. M ap ba nou egzanp. Hamid Karzai te gon frè l ki te gouvènè Kandahar. Se misye ki t ap vann dwòg wi avèk mesye sa m di la wi. Tout peyi nan konsèp modèn nan, leta nasyon an, se lame ki garanti sekirite w. Pa gen diplomasi san lame. Ou wè, se pa bay lame priyorite paske ni lavalas, ni lide, ni verite, ni OPL tout santi lame yo ye. Se sa l ye. E jounen jodi a la, si nèg yo ap konba eseye, se pè a pè avèk Lachin, Larisi, mande yo èd militè. Paske jou bagay sa pral di, nou p ap ka vann babokou ankò Ozetazini. Gen pwodui p ap ka vann Lèzetazini ankò. Nou wè sa yo fè mango a, yo detwi mango a. Ou konprann? Yo enpòte 2 milyon dola ameriken. Yo kraze tout espas nou. Latibonit menm, Clinton di se flè pou n bati ladan l. Flè pou n plante. Mete la pou mache sou tetans. Ou kwè sa yo fè, yo detwi tout antrepriz nasyonal nou yo, tout endistri nou yo. E jounen jodi a, pandan Ameriken ap voye mèsenè, anbasad ameriken an di w li gen kontwòl Viv Ansanm. Ti mesye yo konn pale avè yo, li konn pale avè yo. Ou wè kontradiksyon an? chèf mèsenè yo, di l konn pale a mesye yo, y ap voye isi. Kisa w pral siveye? Se dwàn wi, se ayewopò wi, se pò, se DGI, se ministè yo. Se sa li ye. M panse se lame ki ka bay, ki ka, ki ka bay, ki ka bay rezilta la a. E non sèlman lame pou, se pou teritwa, lapolis pou sekirite piblik. M panse ekip nèg sa yo, yo, yo lèd anpil. Ekip nèg CPT sa yo. Yo se yon moman istorik, yo pran yon chwa. E m panse popilasyon an, yo dwe pran lari. Sa a trè di pou peyi a. E jounen jodi a la, gen de nivo n pa rive. E gen operasyon pou fè la, se Lèzetazini ki pa pral fè l wi. Pa gen lopital pou yo. Ann pale sa ki la medsin lagè. Gen de, men, men, si w fè kansè di san, e pa san rezon ou wè yo, y ap detwi ki bann bagay nou gen, yo detwi lopital nou, inivèsite nou. Se la pwojè Lèzetazini sa. Se fè Ayiti yon peyi de kochonri. Detwi ekonomi nou, detwi sa n genyen. E jounen jodi a, nou jwenn tyoul k ap defann nou. Tyoul yo tout kote, yo nan inivèsite, yo nan lekòl. Nèg la kanpe l di w, Desalin pa t bay peyi a endepandans. Se franmason. Vodou pa t kontribye. Se sa k rele esklav kolonize a. Gon ekip esklav kolonize k ap defann Lèzetazini. E menm panse nou menm, fò gen plis de 3 milyon moun te pran lari maten an pou met dife nan anbasad amerikèn sa. Kondisyon pa m. Sa vle di premye teworis nan lemonn se Lèzetazini. Se li dekapitalize nou. Se 3 milyon moun pou te pran lari. Wi, 3, 4 milyon moun li te rive devan anbasad la. Menm jan yo fè Nijè, yo fè yon kou Nijè. Ou pale de Bele, al manifeste devan. Wi, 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 pa met dife la nan Nijè. Se yon bagay terib li ye pou sitwayen an Ayiti, se ameriken ki bay bandi zam, donk se ameriken sa k ap di w, oh, ou se yon eta, ou se yon eta terori. Li met dife a, se li menm li menm k ap di w, k ap mete dife a. Maten an 3, 4 milyon moun te dwe pran lari met dife nan anbasad amerikèn, se nan pozisyon. Men nou konnen pi fò moun sa yo se nan geto a yo menm yo ye, soti a pa t ap. Se moun k ap tann ti 20 dola ameriken, 50 dola ameriken. E sa l ye. E sa l ye mèt la. E se sa, lè yon pèp redwi e de lekstrèm povrete, yo redwi w nan ekstrèm povrete. Ou pa gen aksè a alimantasyon, ou pa gen aksè a manje, ou pa gen aksè a ledikasyon. Gen yon bagay Mustafa Kemal di, ansyen prezidan Latiki. Misye di yon pèp bezwen 4 bagay. Li bezwen kilti, li bezwen istwa, li bezwen manje. Depi pa gen bagay sa yo, li poko pèp. E jounen jodi a la, nou gen enterè pou nou devlope sa kon apèl la souveraineté alimentaire. Se souveraineté alimantè ameriken detwi. Li kraze bounda Dumas Estimé. Lè Dumas Estimé pral voye eksplwate petwòl, voye moun syantifik al nan lòt peyi. Li jete Dumas Estimé pou nou pa gon peyi rich. Paske nou se peyi nèg ki premye peyi endepandans. Paske apre ameriken fin pran endepandans an 1776, te toujou gen esklav Ozetazini. Ozetazini. E m pral ba w istwa, Thomas Jefferson, Desalin ekri l, li di m fè pou achte tout esklav nan lesid yo a 40 goud. Men jodi y ap fè peyi Ayiti peyi endijèn yo. Tous les Américains se sont racistes envers Haïti. Paske premye ènmi Ayiti genyen sou kontinan an, rele Lèzetazini e la Repiblik Dominikèn. Jodi a la, èske w panse nèg CPT yo ta sipoze, ebyen, vini avèk mèsenè nan peyi a, san yo pa ta anonse popilasyon sa? E menm jan yo vin a mèsenè a, lòt gwoup la ka vin a mèsenè tou wi. Yon mèsenè ki sa l ye? Se yon nèg m bay 100 dola dèyè CV pou lòt nèg ba l 200 dola. Se yon bouzen l ye wi. E kòmsi yon nèg ki antre nan yon kafe, ou bay bouzen an 1000 goud dèyè CV, ou ba l 2000, lòt nèg ba l 2000 goud. Moun ki bay peyi sekirite, se lame avèk lapolis avèk sèvis ransèyman. Nan tout peyi, se sa l ye. Sa l tounen nou la a? Li t ap touye nou deja. E desizyon sa a Trump ap pran an, dabò misye se yon rasis, se yon anti-ayisyen. Dabò, premye peyi teworis sou latè se Lèzetazini. Nou konn istwa 1914, 14 desanm 1914, Lèzetazini pran rezèv dò sa a. Gen bagay a 15 pousan peyi, gen bagay a 50, gade la jounen jodi a la. Si jounen jodi a Ayiti pa ka fè fig bannann, Ayiti pa ka fè kokoye, Ayiti pa ka fè diri, se Lèzetazini ki detwi bagay sa yo. Nou konn asko ansanm endistri nou te gen la nan ekonomi an, se Lèzetazini ki detwi yo. Mezi sa yo, yo pran pou 12 peyi, Babad, e nou konn Babad, pozisyon Babad gen sou kesyon e akò l gen ak Kiba sou kesyon lasante, sou kesyon lamedsin, tout peyi karibeyèn yo. E jounen jodi a la, desizyon Trump ap pran la, e li refite nan kad iltranasyonalis reyaksyonalite. E jounen jodi a la, sa k ap pase jounen jodi a, mèt teworis yo tout moun konnen se Lèzetazini. Anbasadè a di li konn. Nou tande pwofesè a? Te dwe gen 3 ou 4 milyon moun ki te dwe pran lari al devan anbasad la pou bay ti vòlè yo bay Donald Trump yon repons. Paske pi gwo teworis ki gen atravè mond lan, Lèzetazini pa ka ap trete Ayiti se yon eta teworis li ye. Ti gwoup teworis ki gen atravè mond lan li rele Lèzetazini. Pou Ayiti se CPT ki teworis la. CPT ki teworis la. Non pa m se Pierre Ayile timoun. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne ansanm avè nou. Kite like la pou nou. Kite grenn kòmantè a pou nou. Kite yon salitasyon espesyal pou Majeste pou mwen. Si nou ou poko achte diri KPK, achte diri KPK. Si ou pa ka jwenn li, kontakte m. M ap fè w jwenn diri KPK. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. M ap kite w avèk reklam fondasyon an. Se moman sa, moman sa. Tout Ayisyen alawonnbadè, moman rive pou nou fè yon feso pou n delivre manman nou, Ayiti cheri. Fondation pour la Renaissance d'Haïti di nou, moman rive pou nou itilize menm fòmil zansèt nou yo te itilize a lè yo t ap libere nou anba grif kolon blan, asavwa l'union fait la force. An verite, se moman sa pou n met tèt ansanm pou n leve kanpe pou sekirite, pou lajistis, pou lasante. Wi, se moman sa menm pou n leve kanpe pou peyi a gen bon jan pwogram edikasyon kote lekòl nasyonal, lise, lekòl kongreganis ap anseye menm bagay nan menm liv pou tout timoun ka gen menm chans pou n ka gen pi bon sitwayen pou peyi a ka gon pi bon demen. Fondation pour la Renaissance d'Haïti ap redi nou sa ankò chè konpatriyòt. Se moman sa menm pou n leve kanpe, pou n plante, pou n remanbre lagrikilti, pou n ka rejwenn lalwa vant nou. Fondation pour la Renaissance d'Haïti, antite sa k ap evolye nan domèn sosyal, kwè menm jan zansèt nou yo te fè l lan, nou ka fè l tou si nou ini fòs nou, si nou leve kanpe. Lansman ofisyèl Fondation pour la Renaissance d'Haïti ap fèt le 3 out 2025. Pou plis enfòmasyon, ou ka konsilte sit entènèt yo an ki se haitidevelopmentplatform.org. Viv Ayiti, viv chanjman, viv devlòpman!